pale de travay kanal la, kidonk se vèsyon y ap bay sou kanal la. Yo di pou moun ki te ranmase pou kanal la, pou yo kapab pote vini, si ke yo pa pote yo vini, y ap kanpe. Kisa w vle eksplike de sa? Non, lè m di ke gen moun nou konnen ke ki konekte pou kanal la ki poko bay, ki poko voye yo vini pou kanal la. E kanal la nan gran bezwen, nan gran bezwen pou moman sa. Kanal la nan gran bezwen pou moman sa a, paske nou di moun yo ke depans sa yo anpil, yo enòm. Se kòmsi ke se lajan n ap vide atè a la pa doum. Ou konprann sa m di w la? E ke si yo pa pote yo vini, n ap oblije di nan radyo men kiyès ke nou konnen ki te ramase, ki poko janm pote vini. Moun ki te bay yo, a va konnen kiyès yo ye. Èske si moun sa yo pa pote mwayen sa yo vini, èske sa ka fè efè sou kanal la, kidonk li ka kanpe? Wi, bon, si w ramase pou li, kanal la bezwen lajan, li kapab toujou fè efè. Sa fè ke nou di ke moun ki te ramase pou kanal la pote vini, e moun ki te kontinye ap bay kout men, pa koute zèfèyis, pa koute radyomann ki anvye, ki wè ke gwo èv sa, se pa nou ki ta dwe akonpli l. Pandan ke nou defye ki pran kò sistèm de gè Repiblik Dominikèn nan, pandan ke nou defye sistèm diplomatik dominikèn nan pou ke nou fè travay sa a, yo twouve ke se pa ti pastè Moïse, se pa Sena, se pa Wideline, se pa Manno ki ta sipoze fè travay sa a. Y ap bat pou yo lage divèsyon, pou yo sal imaj nou. Nou di ke nou pwòp, nou blan tankou dlo kokoye e nou prè pou nou defann ka nou jis kote avèk tout zèfèyis, tout mechan ki panse ke, paske jan nou te di l la, Ayisyen pa onore ewo, men onore kadav. Ou pa wè anperè la, Desalin. Se nan lari yon moun fou wi ki antere l. Epi kounye a la, chak ane y ap mete flè sou li. Men nou menm, ak tout bòs yo, ak tout enjenyè yo ki fè travay sa a, ke yo ta sipoze onore, men ou jwenn de moun, de malfetè, plis ke se pa yo, yo pa dakò, epi y ap lage tout fòm de divèsyon. Yo poko ba yo jere anyen deja. Ebyen yo kreye pè. Nou di ke nou lanse pinga e nou di li, nou pa gen pwoblèm nenpòt moun ki fè yon bagay ki pa sa de kanal la, li dwe pran prizon. Paske sonje depi nan kòmansman, mwen te fè yon deklarasyon kote ke mwen te di trayi la, mouri la. Menm si l te mwen menm ki trayi ak lajan kanal, li ap fè nenpòt sa yo vle avèk li. Ebyen nenpòt moun tou ki konprann pou li fè difamasyon antanke sou nenpòt moun nan komite a, n ap trennen l nan jistis, paske jan yo te sal imaj Jovenel jiskaske yo tiye l la, nou p ap kite kenn vagabon, kenn tchoul, kenn radyomann, kenn politisyen, an tèm de ke te gen yon pakèt pouvwa nan men yo, ki pa janm fè anyen, yo konprann ke sal imaj moun serye, n ap trennen yo nan jistis, nou va fò ke yo bay dè prèv sou tout sa yo di. Pastè Moïse, e ou pale de moun ki ramase fon pou kanal la alò ki poko pote yo vini. Men èske ou pa genyen e nan moun sa yo ki te fè dè egzijans, pami yo nou konnen e gen gwoup Zafèm ki te sòti yon nòt, li te fè konnen ebyen gen yon pakèt bagay pami yo, yon kont inik ke komite a te sipoze ouvri pou ke kanal, pou l te kapab depoze kòb la pou kanal la. Èske nou menm nou te rive fè sa? An dòt tèm, gen yon kont ki sou 3 moun nan komite a. Gwoup la depi anvan l te ramase l, fò l te gentan konnen ke kòman bagay yo ye. Se pa kou li fin ramase l la pou l ap bay kondisyon pou l remèt li. Paske pastè Gregory, tout lòt moun an tèm de ke ki bay yo, yo bay li e yo bay plis ke sa yo menm yo genyen. Poukisa se lè yo fin ramase l li nan men yo pou y ap poze kondisyon pou yo remèt li? Si w te ramase l, ramase l pou kanal, ou pa t mande kanal papye pou w te ramase l, se pa lè pou w remèt li a pou w ap mande papye. E nou nan gran bezwen pou li, nou bezwen l imedyatman paske travay sa yo pa kapab kanpe. Regade pa isi, nou gen omwen 40 mèt gabyon ki dwe ale nan bò sa. Non sèlman manke wòch, manke materyo. Paske kòb la ou pa ka fin ramase l pou kanal, ou pa t mande papye pou ramase l, ou pa t mande kondisyon, kòb ou bay li, ou di ke fò gen papye, fò gen sesi, fò gen sela. Nou, nou pa dakò. Se swa moun nan deside kenbe li, oubyen remèt li pou travay la avanse. Men mesye sa yo poko janm antre an kontak ansanm avèk nou. E alò gwoup moun sa yo, yo pa antre an kontak ansanm avèk nou pou yo ta eksplike nou kisa pou yo fè avèk kòb. Ebyen nou lanse apèl la e nou kwè ke l ap rive nan zòrèy yo pou ke sa yo ranmase pou kanal, yo pa t mande papye pou yo ranmase l, yo pa t mande ke kont inik pou yo ranmase l, e kanal la gentan gen yon kont deja sou non 3 moun nan komite a, yo dwe fè le nesesè. Paske tout lòt moun ki fè yo, yo pa gen anyen ki mal nan sa. Pou sa yo menm ke y ap mande dè kondisyon pou yo bay li. Pandan ou devan kamera e mikwo laprès, tou pwofite ede nasyon nou e ban nou kèk non e kèk moun ki si e alò ki ramase kòb lan ki poko pote l vini. Non, nou poko ka fè sa. Nou poko ka fè sa paske nou pa la pou n akize moun, ni pou n sal moun, paske ou konnen ke Ayisyen fò nan sa. Nou lanse yon pinga paske nou pa di pran yo pran l non, petèt gen ti neglijans, oubyen Bon, petèt yo ta fè yon ti mache prese paske nou bezwen l. Nou gen bezwen kòb lan. Ou vle di ke yo pa pran nan pinga a? N ap tann, n ap tann. Paske peyi a bezwen kanal la fini, nasyon an alò tout Ayisyen ki nan dyaspora. Nou poko ap fè sa. Son sèl bagay ke mwen vle di. Mwen gen anviwon plis de 3 mwa ke m ap di li, pandan n ap fè kanal, lagrikilti peyi a dwe avanse. Paske, pandan ke Dominiken kontinye ap vann nou bannann, nou gen pi bon tè pou n fè bannann pase yo. Yo kontinye ap vann nou poul, nou kapab mete yon fwa ankò poulaye. Nou kapab mete yon fwa ankò ke, kòman bagay pou fè ze, pou fè pondez. Paske, tande m, lè w di moun nan pa rantre Sendomeng al achte poul la, epi nou pa gen poul la nan Nòdès, nou pa fè poul la. L ap rive yon moman ke w p ap ka kenbe l. Sa fè mwen retounen ankò fè apèl a des investisseurs à l'étranger. Le Nord, le Nòdès li an pè, genyen sekirite. E m di tout tè yo a vid, non sèlman dan lagrikilti, nan tout domèn, ze, poul, famasetik, nan bagay plastik yo, an tèm de ke nou envite dyaspora a vin envèsti, e komite kanal la, pastè Moïse prensipalman, n ap akonpanye yo pou ke lè nou pwodui bagay yo lokalman, lè sa pèp la p ap oblije ap goumen pou l antre Sendomeng. Nou di ke moun ki vle envèsti, yo mèt rele nou nan 33 60 20 83, 33 60 20 83, n ap akonpanye yo pou nou ede yo jwenn teren pou yo kapab vin fè ankò ke envèsti, pou ke nou kapab reyèlman endepandan. Mèsi, pastè.